kounye a an tou, nou genyen prèske 14 milyon imigran k ap viv nan peyi Etazini san papye. 14 milyon imigran. E tankou jan m di, tout Ayisyen ki nan kominote ayisyèn nan oubyen ki nan dyaspora nan peyi Etazini, 14 milyon imigran sa yo, gen, m panse gen plis ke yon milyon Ayisyen k ap viv nan peyi Etazini san papye. Se sa k fè, lè nou te wè pwoblèm lan, nou wè rasin pwoblèm lan, e nou wè e nonb Ayisyen sa yo, to Ayisyen sa yo k ap viv nan peyi Etazini san papye, si nou legalize Ayisyen sa yo, si nou bay Ayisyen sa yo papye, n ap ka pa sèlman anlve kondisyon vi moun sa yo, men moun sa yo tou, yo ka ede kontribiye pou nou rebati yon ekonomi pou peyi Ayiti. Se youn nan premye bagay, aprè lè m te fin pibliye youn nan pi gwo istwa imigrasyon nan peyi Etazini, mwen te vle fè. E kisa k te fèt? Mwen te chita, mwen te ekri.